Bonjou, bonswa fanatik yo, kòman nou ye? Pa bliye nou sou Reno Image TV. Pa bliye abòne ou menm ki potko fè sa. E kòmante videyo sa, epi like li tou. Epi videyo nou pote jodi an pou ou, se videyo kote nou pral pale w de mizik Kenny Haiti gen pou l sòti avèk Bedjine la, ki deja nan studio mezanmi. E mizik sa, se yon mizik ki vrèman bèl, mizik la rive sou mwen, m pap ban nou manti, mizik la rive sou mwen. E nèg yo gen anpil pawòl y ap pale nan studio a la, kote ke yo di, sa m wè Kenny fè nan mizik lan, nèg yo deklare ke pa gen atis ayisyen ki ko fè sa nan mizik. Yo pa di atis ayisyen yo pa fò non, yo pa di Kenny pi fò pase yo non, men yo poko fè l. M pa ka di w si se fè yo pa ka fè l, men yo poko fè l. Se yon trè bèl mizik mezanmi, daprè sa n t ap tande nan studio a, ki deja ap kwit nan kwizin nan. E m envite nou, ann al tande ansanm avèk mwen, Kenny Haiti epi Bedjine. Trè bèl mizik mezanmi. Ann al enjoy li ansanm, ann al enjoy li, bèl bagay. Gade, gade, wè, de premye flo sa yo, de premye flo sa yo, pa gen atis ayisyen k ap, gen atis solo ayisyen k ap fè yo. Y ap toujou fè de bèl melodi, bèl, bèl, bèl bagay wi. Y ap toujou fè de bèl bagay, kòmsi m pa retire anyen sou pèsonn. Men sa e Kenny k ap fè sa. Gade, a. E vwala, se konsa bagay yo te ye mezanmi, m kwè nou tande, nou tande, e n tande pral gen bagay. Mwen menm ki potko abòne, fè sa, abòne epi pataje videyo sa, like. N ap tounen pou yon lòt videyo. Ok.